Bonjou, bonswa la fami, avèk plezi nou rantre lakay ou pou kapab pote ba ou yon nouvèl emisyon. Jodi a se mèkredi 6 mas 2024. Bonjou a mon frè Alix Georges, Harry J, notre marraine Carmelite Masena, notre sista Dunbar, Betty Bonheur, tu vas bien? Sa fè un bay. Olguine Maude, èske ou anfòm? E tout moun ki nan peyi Etazini, Kanada, Lafrans, Lèzantiy, m espere sa ka mache pou nou. Ou sou chanèl ou renmen anpil lan, chanèl k ap ba w enfòmasyon 24 heures sur 24, 7 jours sur 7 et c'est parti. Gon chapit ki te ouvri e m santi ke chapit sa li ap refème avèk anpil desepsyon. Au début c'était la joie, men à la fin c'est la peine, la déception. Daprè yon tweet Radio Télé Métronome, otorite amerikèn yo ansanm avèk caricom yo lache Ariel Henry. Lache sa a li vle di ke yo bay Ariel Henry do. Yo pa tcheke pou Ariel Henry ankò. Ariel Henry pa reprezante anyen pou yo. Ou pa konn wè kòmsi sa rive dan lavi ou fè yon deplasman epi w al kay yon moun, nan premye jou a kòmsi w se yon dye. Epi lè w pral pou yon semèn moun sa kòmanse dekouraje avè w. Se menm moun sa ki te akeyi w ak de bra ebyen ki pral kòmanse pale w mal nan vwazinaj. Ebyen nouvèl sa m ba nou la a se Miami Herald ki konfime li. Daprè jounal floridyen an, mèkredi, dirijan caricom yo pral mande ak Ariel Henry pou li demisyone. Tande byen wi, yo pral mande ak Ariel Henry pou li demisyone e anonse yon nouvo gouvènman. Lèzetazini, bò kote pa yo, deja mande ak Ariel Henry pou li retire kò l, toujou daprè jounal Miami Herald. Caricom kapab. Nan kad rankont sa avèk Ariel, fè li anrejistre yon videyo ki anonse demisyon li, daprè sa jounal la fè konnen. Ça va aller très vite pou Ariel Henry. Pèp ayisyen, moun k ap kòmante yo, jwèt pa nou. Paske pral gen anpil bagay atè a la pou yon moun kòmante. Kòm mwen gen yon pwòch mwen ki mande m pou m fè yon seri de kòmantè syantifik, paske dosye politik se yon bagay ki vrèman mine sou tèren an. Men, n ap fè yon efò kanmenm wi la. N ap fè yon jimnastik. Ariel Henry, c'est la fin de son histoire. Et lourd les remords. Ariel Henry pa itil anyen ankò. Ariel Henry pa kapab fè anyen ankò. E jounen jodi a la a, Ariel Henry deyò. Pa twò lontan la a, nèg yo pral anonse yon premye minis. Men men sa pou nou konprann nan istwa premye minis. Il est toujours premye minis. Pou mwen, men pa pou anpil moun, ok? E Ariel Henry imilye, esuye desepsyon. E si Ariel Henry te konnen se konsa istwa li t ap fini, ebyen m panse ke gen anpil bagay li pa t ap deside fè. Nou prale vit pou n konprann ke sa ki pase la a, Genyen 2 gwoup moun ki mete Ariel deyò nan peyi a la. Se bandi ame yo ansanm avèk, tande byen wi, anpil moun nan popilasyon an. Si nou pa ta vle, m pral di nou kounye a yon nèg pral di m ke se nèg politik yo ki yo menm mete Ariel deyò, kisa yo fè la? Nèg politik yo m panse ke yo pa fè anyen. Yo sèlman tann kawòt la li bouyi, epi yo fouye yon ti pikèt ladan l, yo di a li kuit wi. Se sa. Men kòm yo entèlijan, yo kouri la al foure kò yo anba bandi yo. Epi kounye a la, yo fè yon jimnastik, epi yo antre la nan yon demach pou kapab fè kichòy. Konprann byen wi. Men se 2 moun sa yo. Men moun ki peze plis pwa nan balans lan se bandi yo. Paske bandi yo, yo fèmen yon seri de kote la pou ke Ariel Henry pa vini. C'est la honte. Et moi je suis révolté. Révolté nan sans ke gen yon moun ki ap sèvi loksidan, men kòman istwa li, chapit pa l la li tèmine. E mwen pa kwè pèsonn ki ap sèvi loksidan ta kapab gen yon bon souvni de tretman oksidan ba yo. Guy Philippe t ap sèvi oksidan. Ki sa k pase? Nèg yo vini la, yo arete Guy Philippe, yo mete chaj kont li, e yo fè l di ke tout sa yo di yo se vre, nan lespri pou kowopere e pou pèn li kapab redui. Apre sa, men Guy Philippe, jounen jodi a la. Men Guy Philippe. Menm lè gen anpil moun k ap di ke Guy sa a kapab vin prezidan wi. Se yon evantyèl pwochen prezidan pou peyi Dayiti paske Guy Philippe prezidansyab. Nou pa la. Nou la nan deba sou tretman oksidan toujou enflije ak anpil moun nan peyi sa a. Jovenel Moïse prezidan. Li kòmanse ap kopere, fè djòb loksidan an. Le jou Jovenel Moïse vle chanje bagay la pou jan l te di an fè pèp la kado ti rès la, nou wè kòman yo manje l. E avèk byen sur la konplisite de moun sa yo, li t ap sèvi paske gen anpil gwo kòmantatè politik ki yo menm fè de deklarasyon pou pwente di dwa moun sa yo Jovenel Moïse t ap sèvi. Eske nou konprann? Kiyès ankò? Anpil moun ki ap fè djòb pou Lèzetazini, Lafrans, le Kanada. Moun sa yo, bagay la konn fini trè mal pou yo. Se pou m di nou ke nan tout istwa sa yo, se pa Ariel Henry an ki rann mwen plis revòlte. Poukisa m revòlte? Se vre Ariel Henry kòmsi s on enigma, s on mistè. Men ekoute, èske tou se tretman sa a pou yo te enflije ak Ariel Henry? Ban m di nou yon bagay, se Ayisyen ki te pou fè Ariel Henry pase mizè. Pito Ariel Henry te nan peyi Dayiti, li t ap mache apante kay, pèp la kouri dèyè l, li pa ka ale nan biwo li. Men olye pou se, tande byen, Abinader voye Ariel Henry jete l di misye p ap desann lakay mwen. Men se menm Abinader sa a Ariel Henry te rankontre. Li te prèske bese tèt li pou l ba l lamen. Men gon bagay premye minis lan te bliye. On ne joue pas en politique. Pa de kado en politique. Ou te pran ti lapawòl sou tribin Nasyonzini pou te di fòk kanal la li rapousib. Fòk Ayisyen yo kapab eksplwate dlo a. M pa konnen si son tap Abinader ba ou sou do men, paske li menm li di ke l ap fè peyi. Ou menm, li pa konn kisa w ap fè. Sa se yon premyè desepsyon. Lòt desepsyon, m ap sèvi yon peyi mezanmi. Pou m lakay peyi sa pou m mande konkou li di m non. E li di m, ou p ap ka rete lakay mwen non. Ou wè nan dènye moman la, se Pòtoriko yo voye Ariel Henry. Donk se pou m di nou ke apre tou sa Ariel fè pou moun sa yo, men kòman yo trete li, Ariel deja nan yon bwat poubèl. Tout dirijan ayisyen, mesaj sa se pou nou. Paske m konnen pi fò ki la a, madanm nou a pitit nou Kanada, madanm nou a pitit nou Etazini, madanm nou ak pitit nou Lafrans, madanm nou ak pitit nou nan anpil peyi etranje. Men fè ansòt, yon jou, pou on nèg ki prezidan nan peyi sa a, on nèg ki premye minis, pou madanm ni ak pitit li ap viv la a. Konprann byen wi. Pou madanm ni ak pitit li ap viv la a. Malgre tou, gen anpil moun ki deside rete nan peyi an. E moun sa yo ki deside rete nan peyi an, se de moun ki kapab gade blan an nan je pou pale avèk li. Men elas, moun sa yo, yo pap janm anyen nan peyi an paske m ta kapab di jan politik ap fèt nan peyi a la, ou prèske di tèt ou, nèg yo konvèti Ayiti a tankou yon Ayiti gangster, yon Ayiti ki se enstriman pa yo, jan yo vle politik la mache an, pou l mache konsa. E se sa k fè tou, n ap toujou ajenou nan pye moun sa yo. N ap sèvi yo, y ap ba nou sanksyon, y ap imilye nou, y ap mete non nou sou lis, m ta kapab di wouj. Nou la, nou kontinye ap kontribye. Ou wè sa k gen la, gade pou wè si e pa Etazini ki pral pran lè desizyon. Caricom ki anonse ke Ariel Henry pral pran lapawòl pou Ariel Henry demisyone. A! Kout kreyon Tonton Sam. Ou konprann? Donk sa vle di mwen si m ta yon dirijan nan peyi sa a, m te ka pa janm vwayaje paske m pè yo wi. Poutèt kisa? M pa t ap janm kolabore avè yo. E nan sa m ye la a tou, m pa kwè m ap kolabore ak moun sa yo. Èske nou konprann? Ou wè nan stad mwen ye la, m gen plis valè ke yon nèg ki li menm ap kolabore ak oksidan an. Paske depi ou gentan ap fè djòb la deja ou pa anyen. Ou pa anyen pou yo. Se moun yo poko pran ki anpil bagay pou yo. Ou ka sezi wè yo envite m nan gwo salon pou m al nan reyinyon avèk yo. Men ou menm ki deja ap bose pou yo, a, y ap just rele w nan telefòn pou yo di, men ki misyon pou w fè, men sa pou w fè, men sa pou w fè. Ayisyen, leve tèt nou. Ayisyen, leve mache. Gon jou k ap rive, l ap jou. E lè sa m panse ke tout Ayisyen ap kapab kale je yo. Sinon, anpil nan nou ap kapab kale je nou pou nou gade blan an. Genyen yon deblozay ki fèt. Hay, tèt chaje. Kote gen anpil machin ki boule, se nan youn nan stasyon pwovens yo ki nan Pòtoprens. An nou rapid vit di tèt nou ke, men jist avan, an nou gade non. Lòt la gen pwoblèm monchè, ou pa wè tout bagay devan kraze menm. E mizè yo fè l pase menm. Jan wè lap kouri rapid konsa. Pridan wi. Fini! Voilà, voilà. Puis détonation. Voilà, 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 voilà. Si pou nou mete. Kòman mwen peyi a, ou pa wè kat la rive sou tab la, li mare la, kounye a la, chak moun ap pran yon zèl. Kòman sa? Nou pa wè l? Kòman eksplike sa, nou pa konprann non. Depi sa k ap pase a la, nou pa wè la se yon gwo siblay li ye pou mond lan, an Ayiti a la. Kounye a la gen moun ki pa frape. Di m kiyès ki pa frape non. Kòman w wè premye minis Ariel nan tèt peyi a la jounen jodi a? An ou gen premye minis toujou? Sa k fè sa? Bon ou gen premye minis depi avanyè pou nonm desann nan èpòt li pa ka desann. Ou pa wè. Antanke sitwayen, m konnen sa k ap pase a la konsène w, ki lekti ou fè de sa? Bon sa m wè de sa, m ap viv yon reyalite li pa fè m pè. Li pa fè m pè, sa k fè l pa fè m pè paske m ap viv li. Se sa m p ap viv pou m pè. Depi m ap viv reyalite a m pa ka pè, m pa ka ni fistre. Tou senpleman se travay, se nan peyi m. But nou pa t travay pou sa. Antanke sitwayen ki viv plizyè evenman deja, kòman w wè evenman sa a jounen jodi a? Bon, premye evenman m, lè sa m te gen 8 an, men lè sa m potko gen lespri. Men sa li menm li pi rèd wi, paske la se yon kouto k ap grate manch li. Paske tout moun la li menm la pa konn sa pou fè, paske. Se yon bagay kap pase nan peyi sa la menn li pa fasil menm li pa fasil menm se yon sèl jan li ta fasil pou peyi a. Èske w panse Ariel Henry ap ka tounen nan peyi an la? Non monchè Ariel Henry pa ka tounen nan peyi sa ankò si Ariel tounen nan peyi sa ankò ebyen tout sa kap fèt nèg sa yo ap fè a la se pou bobin tout sa ayisyen ap fè a se bobin tout senpleman yo pa ret tann Ariel m te di nou doktè a pa doktè se yon enfimyè li ye. Li pwouve nou en Kenya li pa doktè vre. Nou wè sa. Kiyès ki mete dife sa a nan stasyon sa a? Yo akize nèg Barbecue yo. Tande byen, enfòmasyon an di, nèg Barbecue yo gentan boule plizyè machin kote ki gen stasyon machin vil pwovens yo, Kafou Ayewopò. Tande byen, Barbecue bay yon konferans pou laprès. Li mande pèp la padon paske gen anpil bagay ki rive, ebyen se pèp la ki viktim. E kanmenm se pa fòt yo paske nan omlèt fòk gen kase ze. Men si Barbecue mande pèp la padon nan maten paske gen anpil lòbèy ki fèt, tande byen wi, genyen machin ki boule, genyen moun ki viktim, tou sa yo nou ta kapab rele egzaksyon. Si li estime ke gen dekwa pou mande padon, tande wi! Poukisa dan laprè midi lèzòm de Barbecue yo pase a laksyon yo fè sa? Nan videyo w ap gade a èske w pa wè ke genyen ti kamyonèt? Ou pa wè machin sa yo plis sanble ak machin ti malere? Machin sa yo m pa kwè se devan pòt kay Ariel yo ye. Yo pa pou Ariel. Yo pa pou André Michel. Yo pa pou Rosemila Petit Frère. Yo pa pou pèsòn ki nan gouvènman an. Se pou moun ki sanble avèk ou yo. Se pou moun ki dan la kras menm jan avèk ou. Men si on nèg ou fè deklarasyon sa a nan maten, epi o kouran de la jounen, bandi yo pase a laksyon yo fè sa a, se kòm si m ta kapab di w ke ou menm w ap kòde, epi sòlda w yo ap dekòde. Oubyen èske konferans pou laprès sa ke ou te bay la, sòlda yo pa t okouran ke jeneral la pale? Gon seri de bagay la fòk nou respekte yo. Kant le jeneral li menm li pale, ebyen fòk nou respekte les dires du général. Eske nou pral nan etènèl ekskiz? Hein? Eske se yon etènèl ekskiz nou pral jwenn? Bon, antouka, mwen m panse ke Sa se dènye bagay ki kapab jwe an favè bandi yo. Si nèg yo echwe nan sa, pèp la pap janm fè yo konfyans ankò. Kòm wout yo pran an se wout pou enterè yo pase, sa kapab rive yo, yo pa echwe, men se enterè yo, yo just fè pase. Men kèlkeswa kondisyon an, depi l pa ale nan sans pèp la, tout moun ap di se echèk total. Echèk total kapital. Pandansetan, nan aprè midi 5 fevriye a, Akademi Nasyonal Polis ki nan wout Frè, ebyen, nèg yo t ap sakaje li. A 2 zè 1, pandan jounen 5 mas 2024 la, anpil kout bal. E kiyès ki pase alaksyon se manm kraze baryè ki gen nan tèt li Vitelòm Inosan. Enfòmasyon ki konfime pa radyografi pa bò kote yon responsab lapolis ki li menm t ap pale sou kouvè de lanonima. Ebyen, sitwayen sa fè konnen ke nou sou plas e n ap echanje kout fe avèk manm gang sila yo ki vle demoli yon lòt pati kloti akademi an. Se sa polisye sa fè konnen. Sendika Nasyonal Polisye Ayisyen yo, Synapoha, li menm nan yon mesaj ki pibliye sou kont Twitè li nan aprè midi a raple ke genyen plizyè santèn aspiran polisye k ap fòme pou 33 zyèm pwomosyon an ki te twouve yo an fòmasyon nan espas sila. Donk, se sa k fè Lionel Lazarre li menm te mande pou ke otorite yo nan lapolis entèveni prese prese pou kapab rezoud sa k gen la o nivo de akademi. Kite m di nou, si Barbecue li menm pale, e si twoup mesye sa yo, yo remobilize yo, lè band zame, lapolis pa fè le kontrè. Lapolis Nasyonal Dayiti par l'entremise du kòmandan an chèf Frantz Elbé te vle remobilize twoup li. Frè m, sè m, polisye nou yo, tout moun nan popilasyon an, mwen koube m byen ba devan memwa polisye nou yo ki tonbe lan lit ke y ap mennen chak jou kont gang kriminèl yo, akoz angajman nou te pran pou n pwoteje e sèvi popilasyon an. Mwen salye kouraj ak detèminasyon vanyan polisye nou yo, fanm tankou gason, ki kanpe djanm pou pwoteje popilasyon an e anpeche peyi a tonbe plat atè. Frè m, sè m polisye nou yo, alawonnbadè, m ap mande nou pou nou pote kole nan batay sa a, batay pou peyi a pa mouri. Ann rete ini, evite manipilasyon. Se yon devwa ke nou genyen pou nou defann popilasyon an. Se yon devwa nou genyen pou nou defann fanmi nou, pou nou pwoteje tèt nou. N ap fè l ansanm. Kòmandman fè yon sèl avèk nou. Nou tout se youn. Nou lan yon enstitisyon repiblikèn. Nou pa fè politik. Nou pa lan politik. N ap akonpli devwa sitwayen nou, devwa ke konstitisyon peyi a ban nou. pou nou pwoteje popilasyon an, pou peyi a pa disparèt. N ap pwoteje vi avèk byen tout moun pou sosyete a pa efondre. Sa a, se pa politik, men se yon devwa konstitisyonèl ke nou genyen e ke n ap asime l. N ap kenbe fèm, nou p ap lage. N ap mande popilasyon an kontinye sipòte lapolis la nan batay l ap mennen pou pwoteje avni peyi a. Viktwa a se pou nou l ye. Viv Polis Nasyonal Dayiti, viv Ayiti. Nou sot koute kòmandan an chèf pnh la ki se Frantz Elbé. Ann pase nan lòt koze pou n di ke jan bagay yo ye la nan peyi Dayiti, bagay yo vrèman trist. E chak moun ap gade sa k ap pase la a, ou kapab di se dezespwa men ekoute, nou panse ke nou ka chanje sa. Nou ka chanje sa. Gen yon grenn bagay ki pou fè nou chanje sa, se konsyans. Tan ke nou pa pran konsyans, ebyen, anyen p ap kapab chanje. Nou oblije pran konsyans, nou tout oblije fè yon sèl paske pi gwo rèv anpil moun genyen nan peyi a pou kouwè l ye la a, se tout Ayisyen ini yo pou yo kapab sove ti peyi sa a, paske si nou pa ini nou, N ap kontinye dechire e peyi a l ap plonje nèt. Nou pral tande Antonal Mortimé sou zak briganday bandi ame yo nan peyi Dayiti nan dènye moman sa yo. Bon dabò nou tout moun ap pale de evazyon men m ap mande tèt mwen èske se mo sa pou nou itilize lè n konnen evazyon vle di se yon moun yo kenbe yon kote yo fèmen l e yo kenbe l de fòs. Alòske nan ka moun ki sòti nan Penitansye Nasyonal ak Kwadèboukè, pa t gen fòs, pa t genyen, yo gen anpil selil ki pa t fèmen. Donk lè sa a li difisil pou n pale evazyon. Mwen menm m anvi di mesye mesye ki te nan Penitansye Nasyonal yo avèk Kwadèboukè, bon, baryè ouvri, yo jwenn okazyon pou yo sòti, anpe al jwenn fanmi yo, anpe ale nan baz gwoup ame yo, swa al ranfòse oubyen al nan gwoup sa yo pou yo kapab pwoteje tèt yo, pou popilasyon an pa lenche yo oubyen lè gen leta pou yo pa pran yo konsa. Fò n di, nou menm o nivo Défenseurs Plus, se enfòmasyon nou genyen se pa samdi swa yo atake prizon an. Yo atake prizon an depi jedi swa. Yo atake prizon an jedi swa, yo atake l vandredi, e samdi se te match final la. E menm jan nou menm nou te enfòme, nou te verifye avèk sètèn enfòma, sètèn otorite si yo gen enfòmasyon sa a. E otorite yo te enfòme. E komisè gouvènman Pòtoprens lan, li menm tou, l sanble l te fè apèl bay plizyè otorite nan lapolis la e nan gouvènman an pou l te mande ranfò pou prizon an. Bon, jan Mèt Remy sot di li, m pa bezwen retounen sou chif yo, sèl bagay nou menm nou te konnen, gen anviwon 3920 a 25 moun nan prizon an jiska samdi swa. E donk sa ta vle di, pou mwen menm, chif lan plis. Genyen anviwon 2000 moun ki sòti nan Kwadèboukè. Donk sa ta vle di gen plis pase 5000 moun. Anpil ladan yo se de moun ki an detansyon prevantiv pwolonje, men anpil ladan yo tou se de prezime chèf de gang oubyen bandi ki trè danjre pou popilasyon an, ki enplike nan vòl, vyòl, asasina, kidnapin, trafik zam, boule kay, touye polisye, ensandye byen leta, kraze machin leta oubyen kay leta. Donk son bagay ki trè difisil e nou menm o nivo Défenseurs Plus, bon mwen menm kòm moun ki nan defann dwa moun depi plis pase 25 an, m pa janm wè bagay sa. M pa janm wè kote prè de 3000 moun, 3500 moun, 5000 moun sòti ansanm nan prizon sou baz leta pa kapab oubyen sou baz leta fasilite yo sòti, swa l bezwen kreye yon sitiyasyon pou jistifye prezans militè afriken, latino-ameriken ak karayibeyen, oubyen l bezwen kreye yon sitiyasyon kawotik pou moun pa revandike de dwa fondamanto, de libète piblik, enben l ap kreye yon tansyon, de yon klima de tèrè nan peyi a. Mwen menm, lòt enfòmasyon m genyen, se ke ajan APENA yo te la, yo menm tou, pòdyab, yo te mande anpil ranfò. Yo te, yo rive yon kote, sanble pa kapab oubyen minisyon yo fini, yo deplase. Yo deplase. Gon yon langaj yo itilize nan lapolis la, yo dezangaje lè lye. Sa vle di yo kite espas vid pou yo sove vi pa yo. E sa k pa t gentan sòti. Alò, avan m pale de ajan Atena yo, m ap pale de pito 4 cha k te devan prizon an, k t ap sekirize eksteryè prizon an, yo deplase paske yo pa genyen, yo petèt pwobableman de minisyon, oubyen yo pa jwenn ranfò, yo wè sa k te pase lavèy, paske sa k pase lavèy ki koute lavi 6 polisye, se te yon siy ki montre ke pral genyen de evenman nan peyi a. E sa deja kreye yon psikoz de pè kay sèten polisye ki, yo menm, moral yo trè ba. E lè w tande nòt direksyon jeneral la te mete deyò, sa pa t rasiran ditou pou polisye ki an pòs yo, e jis kounye a, dayè, fanmi yo pa gen kadav yo pou yo fè fineray. Donk, polisye yo te deja gen moral yo trè ba e yo pa jwenn ranfò, yo kite devan Penitansye Nasyonal la. E kounye a, polisye Apena ki te alenteryè prizon an, monchè, gen ladan yo, se de prizonye ki sove yo. Wè, ki sòti pye atè tankou prizonye pou yo kapab sove po yo e rive lakay yo. Dayè, w ap wè nan imaj sèten jounalis difize, w ap wè gen de inifòm lapolis atè a, gen de bòt polisye atè a. Donk, moun sa yo, se pa mouri yo mouri, se moun ki jwenn de estrateji pou yo kite. Donk, sa m ta di ankò. Mèt Martine. Antonal, mwen te pral mande w la, se pa premye fwa prizon ap kase, prizonye ap sove, e ou sot raple la, se premye fwa kantite prizonye sa yo sove an menm tan. Men mwen vle mande w, a chak fwa genyen de ka sa yo ki rive, reyaksyon Lapolis Nasyonal Dayiti montre ke pa genyen vrèman òganizasyon ki anndan prizon yo oubyen pou detni yo. Paske, ann di la, depi yè lan, Leta ta sipoze gentan genyen foto moun ki sove yo, genyen idantite yo e lanse de alèt. E m sonje te genyen prizon Kwadèboukè a ki te gen evazyon ladan l. Pa janm gon yon kote si w al chèche ke w pral jwenn foto, idantite, laj, tout enfòmasyon sou moun ki sove yo. M pa konnen nou menm kòm òganizasyon ki ap travay nan domèn nan, nou gen enfòmasyon konsa ke lapolis, lè gen evazyon, yo genyen kapasite pou ke yo afiche non moun, idantite yo ki evade yo. Malerezman non, lapolis pa kapab afiche foto tout moun, prè de 5000 moun ki deyò prizon an, sistèm kaseral la. E sa fè plis pase 10 an, genyen yon gwoup defansè dwa moun nan plizyè òganizasyon k ap fè yon pledwaye pou yo enfòmatize sistèm kaseral la. Malerezman, sa pa janm fèt. Wè, te gen yon tantativ ki fèt Penitansye Nasyonal pou mete de òdinatè, pou antre de done enfòmatize. Antonal Matime, konbyen milya dola sa mande, selon ou? Non, se pa bagay ki mande anpil kòb. Sa mande yon dispozitif oubyen yon dispozisyon administrativ pou sa fèt. Se kèlke òdinatè epi gen de teknisyen an enfòmatik ki mete divès sant kaseral nan peyi a an rezo epi antre done yo regilyèman. Chak lè gen moun ki te detni, li pase de detni a kondane, mete li nan yon lòt lo, mete de enfòmasyon. Gen posibilite pou fè sa. Te gen yon tantativ, sa te kòmanse mache trè byen, e avèk yon pwojè, e m kwè yon bayè de fon te soutni, men se pa t Leta ki te mete fon pou sa. E kòm se pa t Leta ki te mete fon pou sa, depi pwojè a fini, epi tout bagay kanpe. Men, kounye a ou mande m fè konsiderasyon yo, men m ta pral gade pou ou jan prizon an òganize an divès seksyon, gen moun ki rele yo pa kontinan, epi apre sa gen de sibdivizyon pa de hal. M te di w talè a, genyen de selil ki te tou ouvri. Gon selil yo rele bato. Depi selil sa a ouvri, se kote ki gen anpil moun, e depi selil sa a ouvri, moun yo ka ouvri lòt, yo ka ouvri lòt selil. Pou mwen menm, te genyen yon volonte bò kote gouvènman pou kite moun yo pati, paske omwen ta kapab gen de reyaksyon aprè 3 jou atak sou prizon an e kote mesye ki gen zam yo te anonse sa piblikman oubyen swa vòy yo pran, vòy yo reyinyon yo t ap fè pran lari oubyen yo menm yo te deside enfòme yo pral atake. Donk gouvènman an pa fè anyen. Enben gouvènman an jodi an se premyè responsab. Se swa vrèman li otorite leta a fini nèt oubyen gouvènman an te dakò sitiyasyon sa. E m anvi di aprè prè de 2 jou kesyon sa a pase, nòt yo pa vle di anyen pou nou. Nòt gouvènman an, nòt lapolis, pou mwen menm se de bagay trè, trè lejè, ou pa santi gen de moun ki gen de responsablite nan sa. E si ou wè minis jistis toujou nan pòs yo, direktè jeneral lapolis toujou nan pòs yo, nèg ki minis enteryè toujou nan pòs yo. Donk, kesyon sa a, li mete lavi moun an danje. Paske nan hal 7 la, kote gen anpil gwo chabrak, anpil gwo gwo tèt nan prizon an, li menm tou ouvri. E 98 moun ki rete anba, ki pa t deplase yo, nòmalman, jan plizyè moun di l deja, se yo pa t vle ale. Gen ladan yo se moun ki malad, gen ladan yo se moun ki ap reflechi. E, bon, pa egzanp, si w pran Robenson Pierre Louis, se yon avoka misye ye, misye konnen konsekans sa sa vle di si li kite, li pati. E pou sekirite l tou nan nwit lan. Plizyè lòt moun petèt fè refleksyon sa a, yo di olye yo pati pou swa bandi oubyen lòt moun al touye yo deyò a, yo prefere ret la pou yo mouri sou kont Leta. E defèt yo rete jiska 11 è de laprèmidi, lè de moun oblije deplase yo. Sa sa vle di deplase yo? Mentnan, olye Leta repran kontwòl ri di Sant lan, pou repran kontwòl espas la, li deplase kèk moun ki gen. Sa vle di, gen de moun ki bandi yo bezwen espas la. Donk, menm jan Leta kite tribinal premyè enstans lan, yo kite primati, yo kite DH, yo kite APN, donk yo kite espas prizon an, nan pwochen jou k ap vini yo, pwobableman bandi yo pral itilize l a dotre fen pou ranfòse kesyon vyolans, ensekirite nan peyi a. Bon, gon kesyon ou pa poze, ou pa mande kot zam polisye yo k t anndan. Ou pa mande tou, paske nan tout komisarya gon depo kote yo kenbe zam. Nan yon prizon ki gen anviwon 4000 moun, se nòmal pou gen plizyè galil ki sere, plizyè fizi, plizyè revolvè pou defann prizon an ka datak. Bon, pa gen moun ki mande kot zam sa yo. Donk, kòm pòt lan te sòt, te ouvri, e se prizonye yo ki gen kontwòl anndan, lè y ap sòti, yo pwobableman sòti ak zam. Donk, kounye a, poukisa pifò detni yo, yo fè wout e katye bidonvil ak katye popilè kote baz gang yo? Gen 2 rezon ki ka eksplike sa. Yon rezon pou pwoteje tèt yo, yon rezon tou, yo al ranfòse sa k pa t gang, al ranfòse ran gang yo. Men pwobableman, jan plizyè moun kapab konstate li deja, dayè gen konsekans, menm gen yon senkantèn kadav ki nan lari Dèlma, Pòtoprens, ozanviwon, yon senkantèn kadav maten an, popilasyon an leve jwenn, tout moun ap rele, kote lapolis, kote lameri pou leve kò sa yo, se pa de moun yo konnen. Pwobableman, tout nan jou k pral vini, ou pral tande yon seri de moun ki pral plenyen, fanmi yo disparèt, oubyen de prizonye yo libere, se vre, bon, m di libere, paske lapolis te kite espas la, gouvènman an pa t voye moun, yo libere, se vre, men yo pa rive lakay yo. Donk, yo pa rive lakay yo, swa gen ladan yo ki ka mouri nan lari, oubyen yo nan gwoup ame yo. Donk, avan Leta repran kontwòl kesyon sa a, Leta sa a, m pa sèten se gouvènman sa a k ap repran kontwòl li. Li sanble swa pa gen volonte oubyen pa gen kapasite pou sa. A se moman la, popilasyon ankò dwe pran desten l an men e pou gade kisa n ka fè. Wè, kisa n ka fè, paske jodi a la, se yon karantèn de komisarya nan peyi a ke Leta pa gen kontwòl li. Sou administrasyon Frantz Elbé, se pa tout, te deja gen ki pèdi depi sou Léon Charles, men yon karantèn komisarya, Leta pa gen kontwòl li. E sou administrasyon Ariel la, nou sòti de 3 a 4 asasina pa jou pou nou rive nan 13 asasina pa jou. E la, m ap di chif nou menm nou konpile, men m ap site tou chif Nasyonzini yo ki pale de 5000 moun, wi, plis de 5000 moun an 2023. Donk, sa vle di 13 moun mouri pa jou nan peyi a. Pi fò ladan yo, 70 pousan nan rejyon metwopolitèn Pòtoprens. Nou mèt atann nou chif sa yo pral ogmante. Si n te gen 1000, 800, 1110 moun ki mouri pandan mwa janvye, enben, chif fevriye yo petèt pral pi wo, chif mwad mas yo pral pi wo. Donk, ankò yon fwa, Leta, li kreye yon sitiyasyon kawotik, li kreye yon sitiyasyon dezas, de dezespwa pou popilasyon k ap viv nan rejyon metwopolitèn Pòtoprens e nan rès peyi a, paske bandi yo p ap rete lakay yo, gen ki gentan rive an pwovens, pwobableman. Gen anpil moun koni yo wè nan Plato Santral, yo wè nan de zòn tankou Latibonit. Bon, nèg yo te sòti nan nwit, sa k vle al lakay yo, sa k vle yo pran katye bouk, katye popilè, sa k vle tou ap pran de lòt zòn. Gen k ap pèdi dan lanati. Se trè malere Leta pa kapab mete on alèt dèyè gwo prizonye, ni ti prizonye, sa vle di tout moun ki pi danjere, moun ki mwen danjere, e li pa kapab fè sa. Li pa vle fè sa, e yo poko anonse pyès arestasyon. Ou di toujou gen evazyon? Wi, toujou gen evazyon, men lè gen evazyon, toujou genyen polisye ki mouri, toujou gen detni ki mouri, e aprè kèlke zè, mwens ke 72 zè, oubyen 24 è, lapolis toujou pran kèk, oubyen popilasyon an toujou ede lapolis pran kèk moun. Men jodi a, kòm popilasyon an wè se lapolis e gouvènman ki kite moun yo ale, men yo pa ede. Donald Mortimé, alò, gon chè mèt ki di mwen, se mèt Gaston Joseph, li di mwen, penitansye gen yon baz de done, tout prizonye anrejistre, non ak foto chak prizonye kapab piblik. E se sa misye di m nan yon mesaj. M pa sèten tout. Mwen, m te di w te gon kòmansman anrejistreman de done, men ki pa sistematik. Sa vle di gen moun ki anrejistre, gen moun ki pa anrejistre. Sa se yon premye eleman. Epi n ap pale de yon pak kaseral de prè de 12 mil moun gen, e yon tyè ladan yo nan Pòtoprens, ki gen anviwon 4 mil moun. Donk, wi, gen de done, gen de moun ki gen, ki anrejistre, men tout pa anrejistre. Paske se yon bagay ki dwe fèt sistematik. Se chak jou moun antre penitansye nasyonal. Donk, sa vle di, si w te fè l mwa pase, w te antre done, mwa sa w pa antre done, enben, enfòmasyon genyen sou sistèm enfòmatik yo fo. Epi, yon lòt kesyon pou poze, fòk ou mande kote sistèm enfòmatik la. Paske se prizonye ki deside sòti. Lè y ap sòti, pa t gon kote achiv prizon an te sekirize. Menm jan m ap poze kesyon sou zam ki t anndan, m ap poze kesyon tou sou achiv prizon an, òdinatè yo, papye yo e tout lòt materyèl Leta te genyen nan espas la. Antouka merci la famille comme toujours un maximum de commentaires un maximum de partage mande ak fanmi zanmi pwoch ou pou kapab abone ak chanel sila epi pa bliye ba nou ti pouce bleu an pour nous dire que vous appréciez le travail puis après qu'est-ce qu'on dit à la prochaine.